Rezo sosyo yo. Gen Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp, Messenger, Telegram. Wè, e nou te kapab di tout sit sa yo, ce sont des sites kòmsi ke nou menm nou dwe itilize yo an favè nou. Nou dwe itilize yo an favè nou. M pa di nou kèk fwa ale mande pou nou kapab distrè nou, paske moun k ap fè w viv distraksyon sa li menm, se itilize l itilize l pou l fè kòb. Konprann? Paske gen moun se nan distraksyon yo kapab pase tan yo. M pa di moun k ap gade videyo blag yo, videyo funny yo, moun k ap fè, moun ki renmen gad prank yo, mwen menm mwen konn fè ti distrè m tou. Gen de lè lespri a mande pou l fè yon ti dekonsantre, pou l konsantre l sou yon lòt bagay. Konprann? Kisa sa rele? Sa yo rele poz aktiv. Nan poz aktiv la, pa egzanp, plis nan peyi Chili, m konn vin konn sa k rele poz aktif la, se kòmsi w dekonsantre w sou travay ou, w al konsantre w sou nòmal, kòmsi vi nòmal ou. Konprann? Li ede w pou pa twò fistre, kòmsi li ka menm ede w tou pou pa fè aksidan tou, menm si pa egzanp, sa depan de sa w ap fè nan travay. Ok. Kisa m vle di w la? Rezo sosyo yo enpòtan anpil. Se itilize rezo sosyo yo an favè nou. Pa egzanp, nou genyen Facebook. Se yon zouti ke anpil moun tande pale de li, men nou pa konn kisa rezo Facebook la li menm, ki potansyèl li genyen pou l fè w jwenn kliyan ke w ap gen bezwen pou biznis ou, pou ki ta ede w kreye richès mete nan pòch ou. WhatsApp la ankò se yon lòt bonm ankò. Ou konprann? Gen WhatsApp Business, Facebook Business, Instagram Business. E menm Messenger tou, ou konnen nou t rete sou Messenger, ou wè yon mesaj vin jwenn ou. Oswa, Messenger kounye a, gen yon bagay yo rele w Facebook status. Ou mete status sou Facebook ou. Ou gen dwa, se lè w antre sou Messenger, depi w klike sou, w ap wè gen yon lis moun ki parèt anlè a. Depi w klike sou yon moun, w ap wè se status moun nan ki tou monte. Yo vle di menm Messenger vin ba w aksè pou kreye biznis sou li tou. Ou konprann? YouTube la li menm se yon lòt bonm ankò. YouTube li menm se yon lòt bonm ankò. Non sèlman YouTube peye w lè anpil moun gade gade videyo ou fè pou pwodwi w lan epi ou jwenn kliyan achte pwodwi a lanmò ankò. Se yon lòt bagay. WhatsApp se menm jan. WhatsApp Business lan li menm li gen yon lòt avantaj ankò. On moun ekri w sou WhatsApp, ou kapab tou mete yon mesaj otomatik ki pou reponn moun sa, ki pou tou voye moun sa al pran pwodwi w la sou sit entènèt ou. Ou kapab fè avèk WhatsApp la sèlman, ou kite yon grenn mesaj ki fè tout sa moun nan ap gen bezwen pou l fè sou sit entènèt. Ou konprann? Epi se rete w rete konsa, ou wè w ap fè kòb. Sa m vle di nou la, avèk imaj sa, se itilize rezo sosyo yo an favè nou. M pral moutre nou kòman pou n fè tout sa yo nèt. Kijan pou m kreye yon WhatsApp Business, kijan pou fè yon Facebook Business, e Instagram Business, Messenger Business, Twitter, YouTube, tout sa yo nèt m pral moutre nou nan kou sa yo. Kounye a men sa ki enpòtan. Tande byen. Mwen konnen anpil nan nou pral di, ok, si misye ap moutre m tout bagay sa yo, e èske se, èske l gon pri l touche, èske, poukisa menm? Kijan l, m pral moutre w. Se la, tankou jan m te di deja, se pa tout sa ki briye ki lò. M konnen anpil nan nou kapab di, ok, mwen ta renmen fè sa, kòm misye di l ap moutre m fè sa, kòman sa? Se menm jan. Yon moun, m pral moutre w yon moun k ap travay endepandan. Yon moun k ap travay endepandan, pa egzanp, an nou pran yon moun k ap siye machin nan lari a. Moun k ap siye machin nan lari an, se yon antreprenè li ye, l ap travay avèk tèt li. Konprann? L ap bay yon sèvis. Se ak tèt li l ap travay. Men, èske w konnen li gen yon taks li peye polis nan lari a pou l siye machin? Non, li pa peye yon moun okenn taks. Li pa gen okenn depans li fè. Men, tande byen, zouti li genyen pou l siye machin nan. Gen moun k ap siye machin ki vle parèt plis, kòmsi pou l sa l ap fè a pou l plis pwofesyonèl. Lontan nèg yo te konn fè l avèk yon ti mouchwa sou do yo, sou nan men yo, y ap vire mouchwa, yo siye machin avè l. W ap wè kounye a la nèg yo gen yon bagay yo fè, y achte dlo. Sitou nan peyi etranje, nèg yo achte dlo, yo achte likid, yo mete nan boutèy, ou konprann, epi yo gen yon bwa nan men yo, bwa sa ou pa ka fè l nenpòt ki jan. Se yon bwa ki gen yon ti eponj ladan l, se nan makèt yo vann bwa sa oswa kote yo vann, e m konn jwenn li nan makèt, epi m konn jwenn li kote yo vann zouti oswa pyès machin. W al achte l. Ou konprann, ki vle di se yon envestisman l fè. Malgre se machin li pral siye, se a tèt li li pral travay. E menm jan tou, si w pral vann dlo nan lari a, w ap bezwen mwayen pou w kapab envesti paske se avèk tèt ou pral travay. Ebyen, kisa m di w? Mwen gen kreyasyon magazen an. Nòmalman, Si m ap kreye yon sit entènèt pou ou, m t ap pran 225 dola ameriken nan men w pou m kreye yon sit entènèt pou ou. Annik kreye sit entènèt la pou ou. Pa vre? Sa vle di m te di w anndan kreyasyon magazen an, m ap enstale WordPress ladan l pou ou, m ap enstale aplikasyon yo pou ou, sesi sela, eksetera. Pa vre? An nou di, pou plugins Ali Dropshipping nan sèlman, si m ap moutre w kòman pou w itilize plugin Ali Dropshipping nan, si m ap fè yon kou espesyalman sou li pou ou, malgre li enkli nan tout kou sa yo nèt m ap di w la, m ta fè l pou ou pou 115 dola ameriken. Konprann? Si m ap fè yon kou dropship, Facebook Ads, si n ap swiv byen, m ka chèche yon kou Facebook Ads pou ou, m t ap pran 105 dola ameriken nan men w. Konprann? Pa bliye, anndan Facebook Ads la, m te di w m ap montre w kòman pou kreye yon kanpay. Facebook Ads la se pi gwo zouti pou kapab rive sou kliyan, paske moun yo plis itilize, anpil moun yo plis itilize Facebook ke lòt rezo sosyo yo. Pa vre? E pou email marketing nan, kote ke m pral moutre w kòman pou kapab pran yon kliyan ou te pèdi, si m ap fè yon kou email marketing pou ou, m t ap pran 105 dola nan men w. Ou konprann? Total, tou lè kat sa yo, tou lè kat zouti sa yo, kote ke lè w fin kreye l, ou fokis sou li, ou ta pral fè 2 milyon ansanm avè l, m pa pral vin la pou m di w konsa ke si w pran kou sa, e w ap achte, ou gen pou achte yon, kòman yo rele machin sa yo ankò, vle di machin ki pi chè nan mond lan, m pa bezwen site non l, ou konprann, ou gen pou achte yon gran bagay, ou gen pou achte, ou gen pou gen yon penthouse, ou gen pou, non, ou konprann? Nòmalman, kou sa li t ap koute w 550 dola. Men, pou m fè w, pou m kapab ede w, pou m kapab moutre w ke li vo lapèn, mwen gen yon kado m vle bay espesyalman avèk 50 moun ki premye fè premye pa a pou yo gentan kouri pran kou sa. Ou konprann? 50 moun. 50 koup espesyalman m sere. Ki vle di, yon kado espesyalman se l ap koute w 28 dola. Avèk 28 dola sèlman, w ap kapab pran kou sa m di w lan. Premyèman, li gen komès elektwonik la an jeneral, kote ke ladan l m pral ba w yon kou Facebook Ads trè detaye, m ap montre w an detay, non sèlman w ap gen videyo yo, w ap gen pratik, n ap pratike l ansanm, epi tou w ap gen yon dokiman tou, ki vle di l ap an PDF tou. Kreyòl, ki vle di m pral montre w kòman pou fè tout bagay sa yo, kòman pou enstale Ali Dropshipping nan, kòman pou fè tout sa yo. Pou sèlman 28 dola ameriken, ou pral aprann tout bagay sa yo nèt. Li vo lapèn, pa di non, li vo lapèn, jan m te di w talè a, e m pa pral di w si w fè l, men sesi sela, men sesi sela, bon, men li vo lapèn. Kounye a w kapab poze tèt ou kesyon, poukisa kou a li ba pri konsa? Yon kou ki te 550 dola, kounye a pou l vin nan pri sa ki se 28 dola. Ok, ban m eksplike w byen. Lè ke w achte kou sa, lè ke w pran kou sa nan men m, m pral refere w sa yo rele w, e m pral refere w sa yo rele w, ki hosting pou achte ki pi ba pri. Mwen menm, mwen travay an asosye ansanm avèk e konpayi ki vann hosting pou sit entènèt ou an. Lè w achte l nan men yo, yo gon rabè yo pral fè spesyalman pou ou, e lè yo fè rabè a, mwen menm, yo genyen yon pousantaj yo ban mwen, paske se mwen menm ki refere w yo. Konprann? Pa rapò de referans lan, mwen gen yon kòd m ap ba ou, w ap kapab fè, w ap kapab achte l, l ap sòti w trè ba pri, epi mwen menm mwen konnen y ap ban mwen yon pousantaj. Se youn nan rezon sa ki fè mwen vann kou a, m p ap di mwen vann li, mwen fè kado kou a pou ti kal pri sa. Ou konprann? Ok. Pwofite l kounya epi sa k ap vin kounya la, m ap tann ou nan kou e komès elektwonik la, kòman pou kreye magazen ou sou entènèt, nenpòt jan de biznis oswa pwodui oswa jan de moun ou te kapab ye, depi ou vle met biznis ou sou sit entènèt, m ap tann ou nan premye kou sa k ap vini an la. Gade, m ap tann ou la wi, fè sa kounya la, li vo lapèn, ou p ap regrèt.